Tit videyo a di, Camille ansent. Bòn nouvèl. Èske Camille ansent vre? Oubyen se yon fo vant Camille mete? On fo, m vle fè on fo. Hein? On fo cheri, on fo ye. On fo, Se yon fo vant ou mete? M pa konnen papa. Lè ou ta fè la fo ite. M pa. Lè ou ta fè la. Chanje m, ah wi ou chanje m, sèl ou k te ka fè l. Konble m, ah wi ou konble m, ou gon fason ou fè l. Ou kenbe m djanm, gon jan w kenbe m djanm, ou fè lavi m vin pi bèl. Anndan mwen, lanmou sa k anndan m, ki fè lavi m vin pi bèl la. Pou m vin saj, depi se ou m gen raj. Nan liv lavi m vin ekri yon nouvo paj. Sèl ou k konble m, m pa bezwen. Bonjou, bonswa cheri m yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout trè byen gras a Dye. Yon fwa ankò map di nou tout byenvini sou chanèl la. Kòm nou kapab remake, tit videyo jodi a, e m konnen ke anpil moun kapab poze tèt yo kesyon yap di èske se verite oubyen se manti? Ebyen cheri m yo, jodi a se yon plezi pou mwen ansanm avèk mari m pou nou pataje ti nouvèl sa ansanm avèk nou. M pap di ti nouvèl non, bèl nouvèl sa ansanm avèk nou. Benediksyon sa. Se sa k fè m te di nou gen anpil bèl sipriz. Sa vle di ou menm ki pa vle abòne sou chanèl la, kisa w ap tann? Abòne cheri m yo, nou pap regrèt paske nou pral pote anpil bèl bagay pou ou. Tit videyo a di Camille ansent. Bòn nouvèl. Èske Camille ansent vre? Oubyen se yon fo vant Camille mete? On fo, m vle fè on fo. Hein? On fo cheri, on fo ye. On fo, Se yon fo vant ou mete? M pa konnen papa. Lè ou ta fè la fo ite. M pa. Lè ou ta fè la fo. Ebyen cheri m yo, se yon plezi pou nou menm pou nou anonse w bòn nouvèl sa. Mwen menm ansanm avèk mari m, pral gen yon bebe, pral gen yon nouvo entegran nan fanmiy lan. Nou ansent. Nou ansent. Cheri, jan yo di an espanyòl la. Estamos embarazados. Sa vle di cheri doudou m yo, m pral rakonte nou kòman nou te vin konnen ke mwen menm mwen te ansent. Pou m kòmanse, m ap di nou sa sensèman, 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 si se te pou sentom, m pa t ap janm konnen m ansent timoun. Kòm nou konnen dabitid, fi toujou konnen kontwole règ yo, toujou konnen peryòd yo nan ki moman, konbyen tan, lè w gen peryòd ou, men konbyen tan li dire, men aprè konbyen tan l ale, men aprè konbyen tan l ap vini. Tout fi konnen sistèm sa. Si yon fi di li pa konnen sa, konnen ke li gen yon pwoblèm oubyen swa l ale pou l ale nan yon jinekològ, swa ke li gen yon pwoblèm. Men cheri m yo, nan moman ke pou peryòd mwen te vini, m pa janm wè l. Premye semèn li pa vini. Dezyèm semèn li pa vini. Twazyèm semèn li pa vini. Cheri. Kounye a la timoun, m pa ka konprann bagay sa, paske m pa gen kenn sentom pou m ta va gen yon dout ke se sa l ye. Dèfwa. Ou t ap pipi dri toujou. Enhen. M ap pipi dri anpil, men kòmsi gen lòt sentom, kòmsi nòmal, sentom nòmal, kòmsi lè yon moun konnen l ansent, m pa te gen yo. Tankou m te ka di w, m pa gen kè plen, m pa vomi, m pa bagay, m pa santi m pa byen, m djanm pase makout. M pa ka konprann bagay sa. Aprè m di konsa, sa k ap pase? Poukisa règ an pa vini? Kounye a la m di konsa, m ap tann semèn sa pase. Depi règ an pa vini, m ap prale nan yon laboratwa, m ay fè yon tès. Paske mwen timoun m prefere ale nan yon laboratwa, m ay fè tès la, ke m achte ti bagay la pou m fè tès, kòmsi m ap santi m pi strese, kòmsi pandan bagay la devan m nan, m ap toujou ap voye je, voye je, voye je, m anvi wè ki rezilta. Kounye a m di m ap tann semèn nan fini an lendi maten kon jou, depi règ la pa vini, m ap al fè tès la. Kounye a la egzakteman, samdi, dimanch, m pa janm wè règ. Epi lendi maten byen bonè, m ap tann pou madanm, lè madanm soti, Epi, m ap veye lè li soti, mwen pou m ale pou m fè tès la san li pa konnen. M ap planifye m fè tès la san li pa konnen. Paske m pa vle, kòmsi pou m bay espwa, bagay, paske paske m pa te vle, non, nou konnen, nan domèn te a, kòmsi dèfwa ou konn pran ti prekosyon, bagay, w ap jere ti kò, paske ou konn gen anpil aktivite, ou poko te vle, kòmsi pou sa fèt kounya. Men e pa paske m pa te vle, ou konprann, m t anvi sa. Men madanm li, se sa li t ap tann. Men m pa te vle di si m ap fè tès la, timoun. Kounya la m veye lè li soti, lè li travay. Epi, m mete rad sou mwen, m ale. Paske m ap priye Bondye pou li pa gentan rele m. Pi pou m di pi pa santi m nan lari, pi pa bagay. Kòm laboratwa pa tèlman lwen lakay la, m ale, men fè tès la, timoun. Lè m rive, m fin fè tès la, epi yo di m vin pran rezilta a 10 è di maten. Mezanmi, lè m fin fè tès la, m t ale bò depi bò 7 è edmi yo. Lè m fin fè tès la, timoun, m ap tann, m ap veye 10 è, m ap veye 10 è. M gentan kouri tounen lakay la. M ap veye 10 è, m ap veye 10 è. Epi, m pa lakay, m pa janm di si m fè tès la. Cheri, m pa janm di w sa. W ap ban m sipriz. M pa janm di si m fè tès la. M la, mwen m ap kontwole lè timoun pou m chèche rezilta. Kounya la, lè m wè kòmanse prèske 10 è, 10 è mwen ka. Epi, m kòmanse pran wout. Men chache rezilta. Kounya la, lè m rive timoun, yo fin ban m rezilta a. Epi, m pa janm vle gade papye a, m di, woy, gade yon pwoblèm. M pa janm vle gade papye a, m di, bueno, nenpòt rezilta li ta va ye a, ke volonte Bondye fèt. Men, m te gentan santi se serye paske règ an m pa janm fè tout tan sa pou m pi pa vini. Premye semèn li pa vini, dezyèm semèn li pa vini, twazyèm semèn. Timoun m vin konnen m gwo vant sou katriyèm semèn. Sa vle di, sou katriyèm semèn gwo vant lan m konnen m gwo vant. Kounye a la, m ap mache nan lari a, pou m kenbe ti papye a nan men m, m pa vle gade papye a. Men papye sa yo, lè w sot pran rezilta konsa, gon jan yo plwaye yo. Ou poko menm fin ouvri papye a, ou gentan wè rezilta. Kounye a la m ale, m ouvri papye a yon jan, epi m rantre yon ti grenn je konsa ladan. Pase m pè ouvri, m pè ouvri timoun, pase m pa, kòmsi m ap tann, m pa ka, kòmsi m pa ka, m imajine ki rezilta m ap tann. Epi lè m antre ti grenn je m konsa anndan papye a, konsa m fè wi cheri, anndan lari, nan lè m nan lari a. M fè konsa m antre ti grenn je m anndan papye a, epi lè m gade m wè positivo. Timoun! Rezilta pozitif! M tèlman sezi! Kòmsi m sezi, m kontan alafwa. Kòmsi se yon bagay m pa te planifye, m pa te imajine. Epi se serye. Mezanmi timoun m kontan nan lari a, m kontan. Kòmsi m ap ri mwen sèl, m fè tankou se yon moun ki fòl. M ap ri mwen sèl, m di m bon, kòman m pral di manman m sa? Kòman m pral di sa? Ki estrateji m te ka aplike pou m di sa? Epi m vini lakay la, papye a nan men m la. N ap pale, nou toujou ap pale. Lè m fin gen rezilta nan men m, n ap pale, m pa janm di anyen. M pa janm di anyen. M ap, cheri, cheri, m rete la, m ap pran kè. Cheri, mwen konnen kè an m cho, m pa ka kenbe koze a nan kè an m. Chita sou kabann nan, m chita, m te kouche sou kabann nan, epi m ap pale ansanm avè w. Enhen, kè an m cho, cheri, m pa ka kenbe koze a. Men m di m ap tann ou vini pito pou m ka di w sa. Kounye a egzakteman lè lè a rive, li vini. Epi m ap gade l, m ap ri. Li pa ka konprann. M ap ri, m ap ri, m ap ri. Non cheri, ou poko t ap ri non. W ap gade m yon jan kòmsi w ap gade m ak pasyon, w ap gade m yon jan, m di oh. Nan kè m, m ap di konsa, gen lè w bezwen yon bagay. Kounye a la, timoun, m ap gade l, m ap gade l, m ap fè ti ri anba, m ap fè ti ri anba, m ap gade, m ap fè ti ri. Epi m rele l, nou chita sou kabann nan, epi m di, m lonje papye a bay. Kounye a, li pa konprann, li di sa sa ye la. Kounye a m di, cheri, estamos embarazados. Li rete ak bouch li tou ouvri konsa. Ya, m oblije, m sezi paske m pa t atann, m pa t atann a sa. M annik parèt, e avan menm, madanm mwen pa t gentan ban m tan pou m salye nou. M ap salye tout moun ki sou chanèl la. Mèsi a tout moun ki abòne. E sa k poko abòne yo, m ap di nou abòne paske gen anpil bèl sipriz ki gen pou parèt sou chanèl sa. Pou n kontinye ansanm avèk sijè a. Menm kote m parèt anndan an. Mwen pa fin pale non pa. Ah, w ap pale? Non, fin di sa w ap di a, sa pou m kontinye. Kounye a, non se jan w t ap gade m nan cheri. M wè w ap gade m ake, kòmsi w ap fè ti souri, w ap gade m ake pasyon, bagay, m di, oh, m di, ah, genlè. Kounye a la cheri m yo, kounye a lè m lonje papye a vè l, l ap gade m, li poko ka kwè. Kounye a la lè se lè li gade papye a, li wè sa m di a se verite, li poko janm di m anyen toujou, m di, oh. Nan kè m di, oh, genlè papi pa kontan. Non, Kounye a la, Se aprè lè li vin ap pale, cheri kòman w te santi w menm bay vèsyon pa w la paske m pa sonje, m pa, m pa Non, kounye a, m pa te sispèk non, men m te wè l gon ti jan dwòl. Paske li pa moun ki bwè dlo anpil. M wè l ap bwè dlo anpil, epi m wè l ap pipi. Cheri, m bwè dlo anpil, epi w di m pa bwè dlo anpil. Non, ou pa te. Jan m te konn bwè dlo a, m pa bwè menm jan an. Non, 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 cheri, ki vle di, ou te konn bwè dlo, men nan moman sa fèt la, ou vin bwè plis. Li fè m bwè dlo plis. Ah, men sa m ap di w la menm. Kounye a, l ap pipi dri tou. Men malgre sa m pa janm panse kenn bagay anyen. Apre sa, lè m parèt, m fin salye, bagay, epi m kouche sou kabann nan, epi n ap bay blag, n ap pale. M wè l ap gade m yon jan, kòmsi l ap gade m tankou se yon moun ki vle yon bagay. L ap gade m yon jan, l ap fè ti souri bagay, mwen m ap di genlè madanm. Epi se sa w panse? Poukisa e sa w gentan panse? Se yon moun, tankou se yon moun ki vle yon bagay. Tankou se l ap chame m bagay sa yo, ban m ti li bezwen yon bagay. Apre sa m wè li lonje yon papye ban m. M oblije di, cheri, sa sa ye? Lè m gade, m wè se yon tès gwosès ki pozitif. M oblije kite bouch m ouvri, m sezi. Paske wè m fè tout maten an m ap pale ak ou, m pa janm di w bagay konsa. Yeah. E lè m fin gade, m tèlman kontan, m pa jwenn anyen pou m di, bouch m rete tou louvri. Kòmsi m gentan emosyone, m kontan, yon bagay, se sèlman gade m ap gade. Epi m ap ri, apre sa m pete kou anndan kay la, m pete kouri, m pete kouri, m ap rele anmwey, anmwey, m ap bay papa, m ap bay papa, anmwey, mèsi Jezi, mèsi Jezi, m ap bay papa. Ou te fou wi. M kontan, m kontan, m kontan anpil. Se yon bagay, se yon bagay m te anvi, m te anvi. Mwen timoun, lè m fin bay papi a, mwen poko janm di m poko janm di m anyen. M di, oh, genlè papi pa kontan. Genlè li pa vle pitit la, li pa te vle, li pa te vle pitit la. Paske mwen jan m konnen, jan m konnen ti gason sa te bezwen pitit sa. Epi jan li vin friz lè m lonje papye a bay la, se apre l ap fè bri nan kay la, m di, oh, sa ti gason sa gen la. Non, cheri, se pa kontan m pa t kontan. Kounye a la, cheri m yo, epi nou kontan, nou vin kontan, nou remèsye Bondye, nou di Bondye mèsi paske Dèfwa nan lavi a, gon seri bagay lè w pa atann yo, se lè sa yo fèt. E sa ki fèt la, se yon benediksyon. M di Bondye mèsi pou sa paske li beni koup la, li beni nou. E ti pitit sa k ap grandi nan vant lan, nou poko konnen ki sa l ye, e lè nou konnen sa l ye, n ap konnen. Lè nou konnen. M pral papa, m pral papa, moun mwen yo, m pral papa. Nou gen fiyèl. Tout moun ki sou paj la, nou gen fiyèl. Sa vle di makomè m yo, makomè m, monkonpè m yo, humm. Lè pit la, lè pit la, lè yo fin dekouvri, dekouvri sèks pit la, n ap konnen kiyès li ye. Swa se baby Camille oubyen baby Mendy. Baby Mendy. Nou poko konnen kiyès nan baby yo l ap ye. Men cheri m yo, m ap di nou sensèman, m santi m, m toujou mannken, men m pran ti poz. M pran ti poz pou 9 mwa, m toujou mannken cheri m yo. Sa vle di m pa konnen, m pa konnen kòman m fè pa kenbe boul la lejou, m pa kenbe boul la, kisa k pase? Epi mesye a. Cheri, kouman w fè kenbe boul la? M poko te soutire. Ou konnen kote m mete je a la m bay bal la. Ba! Wouyy! M pa konn kòman m te fè pa kenbe boul la lejou a cheri timoun. Mwen m ap di nou byen se yon bon gadyen m ye. Yon bon gadyen m ye wi men lejou m pa konn kòman m fè pa kenbe boul sa. Antouka Bondye konnen pou ki rezon, men nou di mèsi tou. E nou konnen bebe sa k ap vini nan wout la pral mete plis animasyon toujou nan paj sa. Sa vle di ou gen anpil rezon pou abòne nan chanèl la. Paske pral gen plis videyo toujou k ap vini, pral gen pi bèl ti moman toujou k ap vini. Sa vle di si ou kite ti kal nan tan w pou gade videyo nou yo chak fwa nou mete yo, se paske yo enterese w. E si yo enterese w, poukisa w pa abòne sou chanèl la, epi aktive ti klòch la pou w ka toujou okouran de sa k ap pase nan fanmiy sa. Pa bliye tou, si nou gen konsèy pou nou, kesyon, nenpòt bagay la, kòmante, fè kòmantè, kite kesyon pou nou anba, oubyen ban nou konsèy anba, nenpòt sa nou ta bezwen di nou ka di anba, oubyen ekri m nan Instagram pa m nan, oubyen nan Instagram pa madanm mwen an, pou nou ka kite tout sa nou ta renmen pou nou. Cheri m yo, se la nou te fini ak ti videyo sa pou nou. Mwen espere ke nou renmen videyo a. Mwen espere ke nou kontan pou bèl nouvèl sa, bòn nouvèl sa nou pataje ansanm avèk ou. M ap di Bondye mèsi. Paske nou te gen plan pou nou te pataje ti moman sa ansanm avèk ou, menm lè nou te gentan konnen, men gen nan nou ki pa te konnen, gen moun tou ki te gentan konnen, gen moun ki poko te konnen. Sa k te gentan konnen yo, videyo a pa pou nou. Videyo a pa pou nou. Se sa k poko te konnen yo, se pou yo videyo a ye. E sa k te gentan konnen yo, ki pa te konnen kisa m panse, m ap di nou, se pi gwo mirak Bondye fè pou mwen nan lavi m. Paske li fè m gras. Se yon benediksyon. M ap bay papa. Mwa! Bueno cheri m yo, se la n ap fini ak ti videyo sa pou nou. N ap wè nan yon lòt videyo. Pote nou byen. Pridan nan lari a. A la pwochèn. Ciao!